Vwala, kontan jodi a pou m rejwenn nou pou yon lòt videyo. M pral aprann nou jodi a diferans ant achive yon imèl avèk siprime yon imèl. Trè senp, pa vre? Ann ale. Lè m di siprime, poukisa m oblije siprime yon mesaj, pa vre? M ka siprime yon imèl mwen, se paske, pa egzanp, ann ta di se yon abònman ke m ye nan yon bagay k ap voye panse mwen chak maten, epi mwen itilize panse a, m di tèt mwen, m pa bezwen kenbe l nan bwat de resepsyon mwen, paske m pa bezwen l ankò, m pa bezwen fè referans avèk li ankò, e ke l ap plen mesaj, l ap plen, l ap itilize stokaj Gmail ban mwen an, donk m ap siprime l. Ok? Se nan ka kote ou pa bezwen email sa. E menm lè w siprime l tou, lè w voye l, se nan 30 jou l ap prale nèt. Sa vle di, menm si w siprime l, l ap toujou rete nan trash, nan pati pou poubèl la. E achive li menm, ki diferans la? Paske lè m siprime l la, li soti nan bwat de resepsyon l tou, pa vre? E achive a li menm, men achive a. Archive an anglè. Achive a li menm, se ta prèske menm bagay la, nan sans ke li pa nan bwat de resepsyon, m voye l yon lòt kote, men li menm li toujou la. Achive a, lè m achive yon email, li pa siprime. Menm si mwen voye li, sa vle di menm si li pa nan bwat de resepsyon, li pa siprime. Ann ta di nan ki ka ke w bezwen achive yon email. Ann ta di la, gon moun, gon pwojè ke m ap jere la, epi m voye email bay moun nan, li ban m repons, gen plizyè moun k ap reponn, epi tout moun fin reponn nan email la, pa vre? Èske gon rezon pou m kite l nan bwat de resepsyon? Non, paske se vre m ka bezwen fè referans avè l, men tout bagay la fini pou li, mwen achive l pito paske m ka bezwen fè referans avè l, m achive l pito men m pa siprime l paske achive a, li la, li toujou la, li toujou nan pati achiv. Lè mwen achive email la, l ap la nan kategori email yo la. Ok? Kounye a, ann ta pran pa pratik, pa vre? Ann pran sa kòm pratik. Mwen gen email sa la, pa vre? E lè m gade, m wè se yon masterclass, create your own YouTube videos, ok? Pa egzanp, ki abònman m gen avèk Adobe. Ann ta di la ke mwen klike sou videyo sa, mwen gade videyo a. Ok? Lè m fin, bon, m gade mwen, m klike sou li la. Vwala. Ok, li pral ouvè la, vwala. Ok. Ok, men videyo a li. Ok, m ouvè videyo a. Imajine kounye a ke m pa bezwen videyo a ankò. Ok, mwen gentan telechaje l sou YouTube e ke m pa bezwen sa ankò. M ka di tèt mwen, pou m siprime l, pa vre? Men siprime a la, pa vre? Enben m delete li. Li pa nan bwat de resepsyon ankò. Men di, mesaj la li nan trash. Men, sonje, mesaj sa, li toujou la. Se apre 30 jou li prale nèt. Si m ta vle siprime l, m ka ale nan trash la. M ka ale nan trash la kounye a pou m di m ap voye l nèt. M ap voye l ale nèt, nèt, nèt. Men pou kounye a, m ap sèlman siprime l, l ap gen pou l fè 30 jou anvan li siprime pou kont li, ale nèt pou kont li. Pati sa li menm, m ta di email sa m ap fè avè l. Bon, m gade la, se Mind Valley, bon, menm bagay sa yo, Mind Valley, Mind Valley, ki gen rapò avèk bagay meditasyon, bagay ki gen rapò a lespri ou, pa panse ou. Donk, kan m ta di email sa, m pa vle siprime li, se vre, m jis pa vle l nan bwat de resepsyon, pa vre? Ebyen, m pral achive email la. Pa bliye, email sa, l p ap siprime, li sèlman, li p ap nan bwat de resepsyon. M ap achive email sa. Ok, li di m conversation archive, pa vre? M ap kontinye toujou, mwen gen email sa, Positive Psychology, mwen li email sa deja. Ok, donk se yon abònman ke m genyen sou nan men Steph Fontaine Pennock ki voye yon newsletter peryodik. Donk, sa m fè, mwen la, èske m ap bezwen l? Non, m p ap bezwen. Bon, m siprime l. Ok, m siprime l. M ap wè bwat de resepsyon m ap bese la, wi, ap redwi la, mezanmi, ap redwi. Alò la, Adobe iCloud toujou, menm jan, mwen kapab toujou li l, sa se Photoshop avèk Adobe Fresco, se yon videyo sou yo. Painting, vwala. Ebyen la, email sa m ka bezwen, pa vre, non. Adobe m pa bezwen paske depi m gade yo, mwen sovgade li yon lòt kote, m pa bezwen l ankò paske m tou ajoute li nan yon playlist ke m fè sou YouTube. Donk, mwen siprime l. Vwala, m rete a 3 email. M ap avanse toujou. M bezwen email, m bezwen bwat de resepsyon m vid pou lè ke m ap gade, mezanmi, pou tèt mwen kapab an pè. Ok, an pè. Vwala, mwen gen Bullet Friday, the latest from author and investor Tim Ferriss. Oh, Tim Ferriss, mwen swiv li anpil sou entènèt la. E misye m pa ka swiv email nèg sa. Nèg sa, e misye ki ekri liv, si m konnen liv sa ki rele The 4 Hour Work Week. Èske m byen pwononse l? 4 Hour Work Week. All right. M byen pwononse l. 4 Hour Work Week de Tim Ferriss. Liv sa m panse l ekri vè 2007, 2008, misye ekri liv sa. Se yon liv ki enteresan. Wè, men vwala. M jwenn foto a, men liv misye ekri yo, vwala. Tout sa liv, The 4 Hour Body, The 4 Hour Chef, tout sa yo se liv ke Tim Ferriss ekri e ke misye gon bèl podcast sou entènèt la ki vrèman popilè, ok? Donk, ti misye, m pa ka siprime email Tim Ferriss, mezanmi. M ap achive li, ok? Li la toujou. Donk, nenpòt lè m bezwen, mwen ka li l. Men m sèlman bezwen pou l pa nan bwat de resepsyon m, paske mwen fin li l deja. Ok? Achive. Alright, m ale greetings, son email Igno li transfere ban mwen la. Èske l fèt deja? Pou mwen, m pa bezwen email sa, pa vre? Donk, m achive li. E ni email sa ankò, èske m bezwen achive oubyen siprime? Achive, men achive oubyen siprime, m pa bezwen sa, siprime. Vwala, bwat de resepsyon m vid, mezanmi. Bwat de resepsyon mwen vid. E youn nan bagay pou pa bliye, pa bliye sa non. Pa bliye ke se pa sèlman achive oubyen siprime m ka fè, m ka fè yon email, pa vre? M kapab klase email la pa kategori, ke m montre deja nan videyo ke m te fè avan an, ke m montre ou ka klase email la pa kategori. Men, si email sa a, li pa, ou pa, e pa nan kategori ou vle mete l, pa vre? Ou pa vle mete l nan okenn kategori ke l an atant, ke li fini oubyen ke l an ijans, pa vre la? Ebyen, w ap siprime l si w pa bezwen l ankò vrèman, kòmsi si w vrèman pa bezwen l menm menm, ou pa gen okenn anyen ou pral fè avè l, men ou siprime l. Men si w panse email sa ou kapab tounen sou li, ou ka bezwen l yon lè kanmenm, gon enfòmasyon ou ka bezwen, ou ka retounen ap li email sa, gon rapò ou ka bezwen w al chache l ankò, ebyen ou kapab achive email sa. Vwala, ebyen bwat de resepsyon nou vid. M renmen lè bwat de resepsyon m vid mezanmi, tèt mwen an pè. Alright mezanmi, se te yon plezi. Nou te kontan pote videyo sa pou ou. N ap wè nan pwochen videyo a. A la pwochèn. M renmen nou. Bye.